Cheri, ban m ede w. Pa manyen m! Pawòl pa pou nou, men sa fè 3 zè de tan depi madanm mwen an mal makak avè m. Madanm mwen chanje konsa lè l gen règ. Men sèt fwa si, mwen prèske si ke se pa règ. Ki sans sa gen pou gon mari nan yon kay pou w pa ka pale avè l? Pou m byen di w onètman, m pa konn de kisa madanm mwen ap pale la. Paske lan kay la isi a la, kominikasyon nou o tòp. M pa okouran de sa mesye sa ap pale la. Mwen, lakay mwen pa gen okenn kominikasyon. Men bebe, 3 zè de tan de sela nou t ap dyaloge. Ou poko ouvri bouch ou pou pale, moun nan gentan ap pwopoze w solisyon. Atò, se sa k kominikasyon an? Ban m esplike nou, pawòl pa pou nou. M ap esplike mesye a ki difikilte m jwenn nan travay mwen, li gentan ap pwopoze m pou m kite travay la. Vini m di w kijan fanm fonksyone. Sa pou nou tou wi. Erè pifò gason toujou fè, se wè tout konvèzasyon fi an gen avèk yo kòm yon pwoblèm pou rezoud. Sa w tande a se sa. Lè yon fi pataje fistrasyon l oubyen pè l avèk nou, li pa jeneralman ap chèche yon repons touswit nan men w. Kisa l ap chèche? Souvan fwa, fi ap chèche yon koneksyon, li bezwen w ba l atansyon, li bezwen konpreyansyon w, li mande yon sipò emosyonèl. Nan ka sa mesye, fè yon ti reziste avèk anvi pale anpil nou an. Ann pran tan tande medam yo avan. Poze kesyon e montre w konprann jan madanm ou santi l. Oh, m konprann. M poko fini, e sa m ap di a la wi. Epi yn fwa fanm nan santi w konprann li, se la a li ka mande konsèy. E sa k pi bèl la, pafwa li tou geri sèlman paske mari l ba l atansyon. Kite m! Ann aprann renmen.